Kouman w t ap pale a medam yo? Pale nou. Se pa anyen monchè, ou konnen m sot manje kay Josie, m te just ap mande si gen manje lakay li. E pa anyen monchè. Bon, fik sot manje kay Ketty, ou t ap mande si madanm mwen gen manje ankò? Sak di vant mwen te plen, e pa anyen, e pa anyen monchè. E medam, n ap pale medam. N ap pale medam. Nèg sa manje tout kote. Ah monchè. Mezanmi. Bon, men sa k pase. Se blòk ki refere m e ajans lan. Yo di m yo sezi machandiz yo pou nou ale. Kounye a la, se ale nou prale la. Nou pa p rete non. E n ap twò ale yon fwa pou n kapab kreye mwayen pou n debloke machandiz yo, dakò? Sa vle di nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm, nou pa bezwen enkyete kase machandiz yo ap vini. Ebyen, mwen prale, mwen prale. Mesye! Nèg sa yo genlè gen ti talbè mesye. Gade kote lang mwen ta pral mete m anba tè la mesye. Gade kote nèg yo manke kenbe mesye nan tripotay. Afè fèzè sa mesye fò m kite l wi. Li pap bon mwen. Ouff. Pito m te rele madanm mwen la. Alo? Bonswa cheri, kòman w ye? Ou anfòm? M la, m poze, m sot travay, m fatige, m fon ti repoze. Ah ok, kòb la m deja fè sa wi, m menm voye nimewo a pou ou pou w gade l. Non, se pa Western Union non, m fè l nan cam. Ah ou voye kòb la mwen? Enben ok, mèsi. Mèsi anpil. Enben ok cheri, telefòn nan di chay m ap voye w. Dakò? M ap voye w pita. Ok. Nan moman sa m sot travay, si m chwazi rele w paske m bezwen pale ansanm avè w, fò w ka konprann mwen. A 11 è rakwoche nan figi m men. Piga m ap plede voye kòb epi li manzè ak gaspiye kòb mwen non mesye. Bagay sa, se bagay m pa konprann menm. Fò m jere sa wi, fò m rele pita. M pral rele nèg mwen an, m pral rele mennaj mwen, nèg mwen an. Alo? Alo cheri, kòman w ye beb? Ou anfòm? Ah bon ok. Mari m nan voye kòb la mwen, m pral voye kòb la pou ou. Wi. Kisa cheri? Ou pa la? Ki kote w ye? Kisa? Bon ou pa t di m sa cheri, ou pa t di m ou t ap pati, epi ou pati. Oh, m pa renmen sa. Papa w pa t la epi w pa t janm di m sa. Konsa w fè m, ou brize konfyans mwen, jan m te kwè nan ou, m ba w tout sa w bezwen, ou pa manke anyen, depi w gen yon pwoblèm ou di m sa epi tout sekrè sa yo ou t ap fè m. Cheri ban m di w, e pa fòt mwen, e pa fòt mwen, so ou konnen m pa t ap fè yon bagay konsa, se paske mwen pa t konnen, epi misye just rele m sanzatann, san m pa t atann a yon bagay konsa, epi l rele m li di m ke PG tout bagay ok pou vwayaje kite peyi a, so ou konnen, se paran k ap fè pou ou, e lè se pa ou k ap fè pou tèt ou, gen de bagay ou oblije asepte yo, ou konprann sa m di w lan, but m te oblije vini san m pa t gentan jwenn ou pou m te di w sa, m panse se pa fòt mwen, m panse w ap konprann, w ap padone m. Menm Big Nose m pa t di l ke m t ap pati. Bon misye pral pran m pou fake nèt paske bon patnè m li te ye. M vini san m pa di l sa. Enben ok. M pa gen pwoblèm ak sa w fè m nan, pa pou te di w. Depi w pa t janm di m sa, talè a nan ansanm n ap pale ou pa t di m sa. E pandan w pa la, ou ap di m wi, ou pati. Oh, m pa renmen sa. Enben ok, ok. Nou pa ka pale plis. Sa w fè m nan vrèman egzajere. M pa ka ret pale. Dakò? Ale. M reziye m, paske ou di m pral al pran kòb la, m ale. M reziye m, m ale, m ale. M pa ka konprann non Betty. Machandiz lan fini m pa wè kòb. Men yon machandiz pou mesye yo fè vin avèk yo. Pa gen anyen kote. Pale. Wi, pa gen anyen. Depi kilè sa mezanmi, yon ti grenn machandiz desann avèk li? Anyen. M pa konnen ke lè nou wè machandiz pa gen antre, tout bagay fini. Nou se a, wi, n ap kòmanse konpe. N ap tonbe a. Ok. Leve non, leve. Fè atansyon, wi. W ap tonbe, w la. Waw. Bèl ti grenn jakèt. Yo pa ta sipoze pran lòt la kouye sou li men. Mwen ale, kòm mwen nou okipe, dayè bon, mwen ale, mwen sa nou pa konsey kalite. Ebyen, pa gen pwoblèm non, ou konnen ke se sa se pou ou ye. Pa retounen nenpòt lè, vini lè apremidi yo ka vin fè ti bwè, vin fè ti amize la avè nou. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Dakò, nou pale la. Bon, pita, pita mwen sa tounen la avè. Ok, n ap tann ou. Lè w vini, n ap ba ou nimewo a, w ap pran nimewo a. Wi. Wè. Ebyen, ok. Pa gen pwoblèm. W ap vini? W ap vini? Epi, l ap vini menm lè, w ap ba lespwa pou. Se sa? Ah, non. N ap di konsa. M pa kontan fè sa vre. Mwen menm, m ta di sa. Mwen menm, m pa moun pou sa. Epi kòman nou ye, m ap fè pou nou ta ale paske pa gen anyen la. Sa m ap fè la? M ap eseye, m ap eseye rele, m pral rele blak la. Mwen menm tou m pral rele blak la. M ap rele pou m ka fè afè pa m. Fò m sòti paske m pral kote kote telefòn mwen ye la menm? Oh! Madanm mwen rele m. Ok, kèt madanm mwen ekri m la wi. Alo cheri? Alo cheri? Anfòm, banm di baby, m ap fini wi, m ap fèmen biznis lan la. M ap fèmen biznis lan baby pou m ka rantre paske ou konnen se yon sèl kliyan ki te gen la, li gentan leve li ale. M pa wè kòmsi, m pa wè moun kòmsi ankò ki vini achte men m ap Pa prese, m ap fini. Men prese. Oh, kliyan an pa prese. Epi pa gen pwoblèm non. E, vin jwenn mwen, men pa rete paske ou konnen m pral jwenn John, m ap tann ou cheri. Epi pa gen pwoblèm, nou mèt fèmen vin jwenn mwen paske lè lòt machandiz yo vini epi n ap ouvri demen si Dye vle, oke? Epi oke, dakò cheri. Dakò baby. M ap tann ou. Dakò. An palan John, èske se verite ke nou pa achte machandiz yo pou medam yo? Paske lòtrejou m pase nan biznis la, lè m ap gade, gen kèk kliyan ki vin achte, yo pa jwenn fòmil de sa yo bezwen. Ou konprann sa m di w la? Pa egzanp, sa yo vin chèche a, yo pa jwenn li vrèman. E mwen menm, ou konnen m se yon moun ki pa renmen antre nan afè moun, sitou pou bagay madanm avèk mouche. Men li t ap lojik si yo te kapab fè medam yo jwenn machandiz yo. Paske sa fè de 5 mwa, n ap achte yon machandiz pou medam yo jiskesi yo pa ka vini. E, premyeman, mesye, medam yo fè nou konfyans. E dezyèmman, se kòb medam yo envesti pou yo kapab fè, pou yo kapab fè biznis la. Li t ap posib pou nou te kapab fè medam yo jwenn machandiz yo. Monchè menn, sa w di a la, se yon bagay ki mete m prèske m pa menm ka dòmi nan nwit menn. Paske m ap panse avèk bagay machandiz sa yo e sitou kòb fi ankò menn. E bon, finalman menn, m pa wè prèske kisa m ka di nan bagay machandiz sa yo ankò. E paske, bon, finalman, an reyalite, se gason ak gason, e nou pa achte machandiz la vre. Men, si nou pa achte machandiz la, kisa nou fè ak kòb sa? Bon, monchè menn, e, monchè, bagay sa menn, kòb la, eskize mwen, m gen yon apèl menn. Bagay sa ban m pwoblèm menn. Ah, madanm mwen wi. Alo cheri. Ou lakay la? Kòm m wè pa gen anyen la, kidonk m pap rete non, m ap tou fèmen pou m ka ale mwen avèk madanm mwen. Ah, e vre? Ebyen, pa gen pwoblèm non. M sèlman mwen menm avèk Dave la nou t ap pale. Epi m t ap soti pou m te kapab rive kote Black la. Ebyen pa gen pwoblèm non cheri, m ap tann ou epi lè nou vini n a soti ansanm. Ebyen ok dakò baby, pa gen pwoblèm. Fè pridan. Mwen osi. Bye. Ay monchè men. Bon, baz, kòm madanm ou ap vini, m p ap tèlman rete non, baz. Chè, ebyen, M ap prale. Patizan, afè bagay sa, men bagay sa, bon m di, men m panse n ap pale. Lage rèd ou menm, pou w konn sa w ap fè, baz. Bon, pa gen pwoblèm, ban m move pou ou. M panse ke n ap wè talè. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò. Ebyen. Ay, bon. Epi chè sa la osi. M pral vin la. Epi, m pral fè yon ti kouche la, m fè yon ti poze m. Oh, ou te chita la menm. Sa m te fout ap tann ou paske m te pral sòti, donk. Sa k pase? Kounye a fatig la kanmenm salye w pa ka salye m nan la. Non, m pa fatige. M pa kwè fatig la ka fè la menm. Menm bo w pa ka bo mare w sot ou te deyò rantre. Ay baby, m abitye bo deja. Kisa sa bo ye? Kòman sa ye? Sa va non. Ou pa anfòm? Bon, di m non, kòman fè nou vin bonè epi nou pa rete? Ah, ou konnen, pa genyen, pa genyen, pa tèlman gen aktivite. Ou konnen, kòm lè fini moman fè frèt, lè fini ankò. Sèl moun nan ki te vini, ki t ap bwè a, aprè sa te gen lòt de twa medam ki te vini, ki t ap gade. Lè fini gen bagay yo mande, se nan machandiz an y ap vini, bon yo poko parèt. Sa w di an e pa manti non, bagay machandiz la tèlman ban m tèt fè mal, e sa k fè wè m menake vini la m chanje m epi se ale m ta prale la epi w rele m nan ou di m tann ou pou m ka vin avan. Men m panse w t ap antre yon bagay pou mwen paske w konnen m grangou. M pa pase pran anyen non, m pa pase chèche anyen. Jis mwen vini la dwat. Bon, m pral fè yon bagay ki pi fasil. Jis m pral degaje m nan m pral fè yon. M pral fè yon zefò. Ebyen ale nan chè. Ebyen ok baby. Avan m sòti. Dakò, bon m al fè yon zefò. Ebyen ale. Ebyen ok. An m kite telefòn. Ok. Baby! Baby! Cheri! Kman w ap rive la? Wi, kot John nan m t ap rive pou afè machandiz yo cheri, paske w konnen ou sot di m kliyan yo gen bagay yo bezwen se nan machandiz la y ap vini. Se sa k fè m t ap rive kote misye a pou nou kapab regle afè machandiz yo pou yo kapab vini le pli vit ke posib. Ebyen ok. Ebyen wi sa vre. Degaje w, degaje w paske m santi m grangou anpil. M gen lè w santi w wi, m ale kot Katie sa. M byen fè sa baby. M pa pran twò pale non depi m al kot Katie jis trankil. Epi nou toujou wè nan machandiz. M gon bagay konnen. Se sa m toujou fè ti bagay pou m chaje. M pa gen pwoblèm sa. Dakò. Ay baby, pa gen pen. Kòman sa baby? M panse te genyen, pa genyen. Ebyen sa k ap pase, n ap voye achte. Ou pral achte l men bon pa gen moun. M santi m pa ka sòti ankò, m santi m desi. Ouvri pòt la ouvri. Bonswa. Chita. Monchè. Ou byen vini la. Sa k pase? N ap planifye pou maryaj nou? Pou nou di byen vini. Baz grangou m grangou. M bay madanm mwen fè yon ze pou mwen la, lè l al gade pen an fini. Genlè w ap pran pou mwen sèvis. Ah, men pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm, se pa nouvèl non bon pote pou nou mezanmi t ap tann. Bon, pa gen pwoblèm, nouvèl la ki t ap tann. Mèsi anpil mezanmi. Ah, monchè. Tèlman m avè l la. L ap ba w blag epi. On ti pen pou nou, ok? Pa gen danje. Pa gen pwoblèm. Pa gen danje non. Mèsi tande. Ok, pa di pa gen danje cheri. Ok cheri. Ebyen ok baby, sa m pral fè, m gon apèl m pral fè. Wè sa m di w, m pral eseye rele yon patnè m sitou pou ajans lan anvan ke m tcheke John. Ok? Wi, al fè sa. M pral degaje m pral fè. M pral prepare tout bagay. M ap yon ti jan tann. Jodi la, se pa tout ou pa konn ki lè n ap retounen. Ah gade tenten mesye. Moun yo ap fè pwomosyon anlè a yo pa pè yap voye machte pen pou yo. Ala de radòt. Kanpe. Oh oh hey pandan m tap pale l mal la men kounya l rele m. Banm pran. Alo? Alo cheri. Sa kap fèt menm? Kòman w ye bebe? Pitit, depi talè a la m tap pale de ou m wè w bloke m. Poukisa w bloke m menm bebe? Genlè chak lè w ap rele m se lè sa w bloke m papi. M pa renmen lè w fè m sa menm non cheri. M pa renmen ou genlè gen yon lòt fanm lòt bò a m pa ka konprann ou menm m pa ka konprann bagay yo. Fè m konprann tout sa kap pase de ou cheri pou mizè m pase de pou ou kounya la. pou jwenn mwayen e lè w bezwen m w ap debloke m pou w rele m. M pa renmen sa menm menm. Cheri e pa sèl ou menm, valè nèg k ap koze avè m, e paske m renmen w wi fè m ap ret tann ou cheri. Ki fè w wè m ap rete pase tout mizè sa yo pou ou bebe. M pa renmen lè w ap fè m sa menm non cheri, ou konnen m renmen w anpil papi. Lè w fè sa yo pa fè m byen menm non cheri. Ou pap fè m sa ankò. M ta swete sa cheri. M ta swete w pa janm fè m sa ankò. Ou mande m padon. An men cheri fò w debloke m wi cheri pou lè w bezwen pale a madanm ou pou w ka pale a madanm ou tande. Ou tande sa m di w lan pa. An ben oke cheri doudou mon amour. M ap tann apèl ou wi. Pa bliye rele m non papi. Epi pa bloke m ankò tande je t'aime bébé. I love you chérie. Ciao. An ben oke pa. Dakò cheri. Bèl. Men mwen, Patchouko poko janm vini avèk pen an toujou non. Dat sa cheri. Mwen m panse misye gentan vini deja se monte map monte pou. Ay baby m konn sa map fè mwen m gade tout kote map pase map voye je m map gade men m poko ka wè. Pito m ta. Ok men sa map fè m pa konnen ou sou ou kòm nou voye l al achte yon bagay fòk li vini avèk li si pandan sou wout ou rankontre avèk Patchouko li ka pote l pou mwen men li pap tèlman enpòtan ankò paske map gentan prepare yon lòt bagay pou ou lakay la. Ebyen pa gen pwoblèm men kanmenm map di kanmenm map di l pou l pote bagay lan pou ou. Wi pa gen pwoblèm. Ebyen ok dakò cheri. Ouff. E kote w ye la? M pa wè w non. Mwen la wi cheri ou mèt antre wi. Oh. Dat m panse w ap vin la ou pa janm vini non. Mwen e pa w vini kote w pral la. M pa panse w ta pral sòti kounye a non paske m t ap bezwen vin pale. Se vre? De kisa nou pral pale la? De bagay biznis lan paske ou konnen kòb lan nou fè l nan di nou pa oblije ap pase l nan gaspiyay. Men non, e sof ke w konnen e machandiz yo m te deja achte yo, se livrezon an sèlman ki pou fèt. M panse e se kot Black la m ta prale pou m te kapab al planifye avèk ajans la pou n kapab fè livrezon an, ou konprann? Enben, mwen menm se sa m ap fè paske ou konnen e m te deja fè tout depo yo, pa bezwen bay tèt pwoblèm, m konnen fi toujou sansib pou kòb li. Panse ke nou pral pale avèk moun yo, n ap jwenn yon repons, ou konprann. M espere ke sa rezoud paske m pa ta renmen chak tan yon lòt randevou, yon lòt randevou, m pa fin renmen sa. Non, m panse n ap gen yon repons, ou konprann, n ap gen yon desizyon final, e m panse machandiz yo ap livre tou. Dakò, paske machandiz yo deja achte. Dakò. Dakò. Ah, gon moun k ap frape pòt la wi, m pral gad kiyès k ap frape. Anben ale non, gad kiyès k ap frape pòt la. Antre non. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? M anfòm wi la. John pa la silvouplè? Li la wi, chita non. Wi. Cheri. Men Patchouko vin kote w. Ah, ok dakò pa pwoblèm. Oh, sa k ap fèt tou? Frè m, m poze. Sa k genyen menm? Konnen. M pa m sot kay papa. Ki kote? Sot anba kot Black la menm. M poko menm rive menm. M poko menm rive, m poko menm ouvè pa. Se kòmsi men madanm a mouche yo kanpe, yo kanpe ap tann mwen anba pòt la. Y ap fè ti bon womans yo, epi y ap voye m al achte pen. Tande bay. Ebyen sa pa fon, yo te ka voye w al achte yon pen pou yo mèt la. On pou poko menm rive w sale yon moun, moun nan voye w achte yon pen. Epi w al achte pen an? Eh m al achte l wi. Kote? E kot pen an? M ap pote l pou yo. Tande. Li manje l. Li manje pen an. Bon, e si Black pa jwenn pen sa, sa k ap pase? M pa timoun ki ret a Black non men. Ah, Patchouko sa w fè a pa bon non. Ah, m ap vini, m pral nan douch mwen, m ap vini. M sou konnen pou te ye, yo pa vin rakonte w men kounye a la. Ah non monchè, pa fè sa, sa pa gen sans, m ap vini. Ah. Pa timoun ki ret avè w, pa timoun ki ret avè w. Sa w fè a pa fè sans non, m p ap ka ba w lache anyen ankò non. Sa w fè a, se, m p ap fè w anyen cheri, m p ap fè w anyen, se ou menm, se ou menm, ou menm se bon moun ou ye, ou menm se bon moun ou ye, ou pa konn, ou pa konnen yo. Se mwen ki pou ta rakonte w yo. Pa fè sans menm non, kounye a si m vin la m ba w, al achte yon bagay pou mwen, konsa w ap fè l tou? E pa vre cheri, Black se Black, Johnny se Johnny, Johnny e patnè m li ye, m pa janm fè madanm li sa. Sa? Aprè sa moun nan frape a met kiyès pou mwen? Pase pòt sa la.